Salut, m byen kontan rejwenn nou sou chanèl la, paske m vini avèk yon nouvo ribrik videyo pou nou ki titre VPK, ke mwen batize sou non sa ki se Verite w pat konnen, kote n ap kapab dekouvri anpil bagay etonan epi etranj k ap pase nan mond lan. Ebyen, san plis pale, ann nou antre nan sijè videyo ke n gen pou jodi a, kote nou pral dekouvri 8 atraksyon ki pi danje nan mond lan. Genyen anpil atraksyon nan mond lan ki vrèman atire anpil touris. E genyen nan atraksyon sa yo ki vrèman danje. E si w se yon moun ki pa renmen sansasyon fòt, kote sa yo pa fèt pou ou. Si se pou la premyè fwa ke w vin sou chanèl la, like videyo a, epi abòne, pou w kapab fè pati de fanmiy lan. Konsa, ou pap rate okenn videyo ke n ap poste. Ebyen zanmi m, mwen konseye n mete n alèz pou n kapab dekouvri 8 atraksyon ki pi danje nan mond lan. Nimewo 8, Zip World Velocity 2. Atraksyon sa se yon tiwolyèn ki sitiye nan pati nò peyi de Gal e yo rekonèt li kòm tiwolyèn ki pi rapid nan mond lan. Atraksyon sa sitiye yon kote ki vrèman izole nan yon ti vil ki rele Bethesda. Atraksyon sa te ouvri pòt li nan lane 2008 e li genyen yon vitès ki evalye a 200 kilomèt pa è. E daprè sa moun ki vizite atraksyon sa yo di, ou desann nan tiwolyèn nan pi rapid pase lè w ap fè yon so avèk yon parachit. Pwen de depa w la pozisyone a yon wotè ki se 150 mèt, e ou gen pou sirvole yon gwòt ki genyen plis ke 500 milyon ane. Atraksyon sa rekonèt paske li se tiwolyèn ki pi long nan kontinan ewopeyen an. E pou kapab jwi tout privilèj sa yo, ou dwe peye anviwon 90 ewo. E tan ke w pran pou franchi pwen darive a evalye a yon minit. Nimewo 7, Takabisha, se yon montany ris ki vrèman gen anpil viraj ladan l. Li sitiye nan yon park a tèm nan peyi Japon ki rele Fujukyu Island a Yamanashi. Montany ris sa yo se yon sosyete almann ki rele Gerstlauer ki fè yo. E atraksyon sa te ouvri pòt li le 18 jiyè 2011. Ou gen pou kòmanse andedan yon tinèl ki vrèman nwa, apre sa ou gen pou monte a yon vitès ki evalye a 100 kilomèt pa è. Montany ris sa yo genyen plizyè envèsyon, e apre ke w fin rive anlè a nèt, se la ki pral fè w plis pè, paske se tankou wè se anba w pral tonbe. E tout eksplwa sa yo te pèmèt atraksyon sa antre nan liv Guinness Rekò la. Montany ris sa kapab fè tèt ou vire anpil, e lè w chita nan syèj yo, ou tèlman sakaje, sa kapab koz ou vomi pandan trajè a. E si w se yon moun ki konn gen pwoblèm estoma, kote sa pa fèt pou ou. Men si w se yon moun ki vrèman renmen montany ris, ou kapab byen enjoy ou nan lye sa. Nimewo 6, So an parachit. Se yon spò ekstrèm kote yon moun gen pou monte sou yon tèt yon montay ki rele Kirais epi pou l lage kò l anba nan vid la. Montay sa gen yon wotè ki evalye a 1100 mèt. E montay sa sitiye nan minisipalite Sandnes ki nan depatman Lwès nan peyi Nòvèj. E se yon zòn ki genyen anpil falèz. E se sa k pèmèt ke touris yo kapab pratike spò sa nan lye sa. E sa k pi etonan, moun yo dwe ouvri parachit la byen rapid tèlman yo desann vit lè yo fin vole nan falèz la. Paske, dans le cas contraire, se lanmò asire. E gen anpil moun ki di ke se paske yo vle vole tankou yon zwazo ki fè yo pratike spò sa. E gen anpil moun ki pa deside rete nan pwen ke yo arive atenn lan, paske nan lane 2017, gen yon antrepriz ki rele Aerones ki espesyalize l nan konstriksyon dwòn, ki te deside eseye si yon dwòn kapab vole ansanm avèk yon moun. E sa k pi etonan, parachitis sa te deside lage dwòn nan pou l sote nan vid la pou l te kapab enjoy li. E gen moun ki arive di ke se sèl fason ke yo twouve ki pi orijinal pou ke yo pratike spò sa. Nimewo 5, Rafting, se yon spò kote w gen pou monte nan yon bato gonflab e apre ou gen pou navige sou yon rivyè natirèl oubyen atifisyèl. E si w se yon moun ki pa gen yon bon ekilib, spò ekstrèm sa pa fèt pou ou, paske rivyè sa yo toujou ajite. E apre ane 1990, spò sa te arive vin pi popilè de jou an jou. E yon moun kapab pratike rafting lan nan peyi Nepal, nan peyi Latirki, an Frans avèk nan anpil peyi nan Amerik la. Men se nan yon flèv ki vrèman danje e ki sitiye an Afrik ke anpil moun chwazi al pratike spò sa. Flèv sa rele Le Nil, ebyen, yo rekonèt li kòm flèv ki pi long nan mond lan. E se youn nan flèv ki pi ajite nan mond lan. E pa prekosyon, lè w nan bato a, ou sipoze genyen yon jile sovtaj sou ou avèk yon kas nan tèt ou, paske flèv sa vrèman danje. Nimewo 4, Edge Walk. Atraksyon sa sitiye a Toronto, nan peyi Kanada. Atraksyon sa pozisyone a yon wotè ki se 350 mèt. E sou gradsyèl ke atraksyon sa pozisyone a rele La Tour Sienne. E se gradsyèl sa ke yo te rekonèt kòm batiman ki te pi wo nan mond lan. Men nan ane 2007, Burj Khalifa, ki se yon lòt gradsyèl ke w ap jwenn a Dubai te arive depase wotè ke Tour Sienne lan, pou l te kapab vin premye gradsyèl ki pi wo nan mond lan. E si w se yon moun ki konn gen tèt vire, kote sa pa fèt pou. Nimewo 3, Parc à thème Ordovician Wancheng. Parc à thème sa sitiye nan yon rejyon ki rele Chongqing, nan peyi Lachin. E mwen kapab di se youn nan parc à thème ki genyen plizyè atraksyon ladan l. E yo klase l kòm atraksyon ki pi danje nan mond lan. Ebyen, se paske li pozisyone a yon wotè ki se 150 mèt nan yon zòn ki chaje avèk montay. E parc à thème sa gen yon atraksyon ladan l ki atire anpil moun. Atraksyon sa gen fòm premye lèt ki nan alfabè fransè a, ki se la lettre A. E anplis de sa, w ap jwenn yon tirolyèn ki vrèman long nan parc à thème sa. E w ap kapab jwenn plizyè balanswa ki pozisyone bò falèz la. E atraksyon ki pi popilè yo, se yon ansanm de pon ki genyen sou yo plizyè mòso planch, ki pèmèt touris yo travèse de yon pwen a yon lòt. E avan moun yo travèse pon sa yo, y ap gen pou atache kò yo avèk yon senti de sekirite. E si w konn gen tèt vire, atraksyon sa pa fèt pou ou. Men si w se yon moun ki renmen sansasyon fòt, kote sa fèt pou ou, ou kapab al vizite l. Nimewo 2. Si w se yon moun ki te toujou reve wè kòman yon astwonot flote lè l nan lespas, mwen kwè atraksyon sa fèt pou ou. Atraksyon sa rele Vomit Comet, ki se yon atraksyon ki pèmèt yon moun flote nan lè la. Avyon sa la pou l fòme astwonot yo, epi li la pou l fè plizyè lòt rechèch. E se fason avyon sa pral pozisyone anlè a ki pral pèmèt ou flote a. Si w ta vle eseye, yon sèl vòl ap koute w 3500 ewo. E sa k pi etonan, gen yon gwoup ki rele OK Go ki te arive fè yon videyo nan avyon sa. E daprè sa moun ki nan gwoup sa yo di, pou yo te kapab konplete videyo sa, yo te oblije pran 20 vòl. Ebyen, ann fè yon ti kalkil, si chak vòl koute 3500 ewo, epi yo pran 20 vòl, mwen dwe miltipliye 3500 pa 20, ki pral ba w yon sòm de 70 000 ewo ke yo depanse. Nimewo 1, Stratosphere, se yon otèl ki genyen yon kazino ladan l, ki te arive ouvri pòt li nan vil Las Vegas nan distrik Nevada nan peyi Etazini, nan lane 1996. Batiman sa genyen yon wotè ki evalye a 350 mèt. E pandan plizyè ane, yo te arive mete plizyè atraksyon ladan l. Men, avan mwen montre nou atraksyon sa yo, ban m pale nou plis de otèl sa. Ebyen zanmi m yo, otèl sa n ap gade la genyen ototal 2427 chanm, ak plizyè restoran, yon pisin, plis yon kazino ke m te mansyone depi nan kòmansman. E atraksyon ki pi wo nan batiman sa rele Big Shot. E dezyèm atraksyon an rele Insanity. E lòt atraksyon sa rele Extreme. Lè w nan bagay sa, se kòmsi w wè se anba w pral tonbe. Atraksyon sa rele Sky Jump. E itilite ke atraksyon sa genyen se pou si ke w pa ta vle pran asansè pou desann anba ou kapab pase ladan l. E pou desann anba, ou sipoze vole nan vid la pandan ke w gen yon kab ki tache nan senti de sekirite ki pozisyone sou ou a. Ebyen zanmi m yo, di m ki atraksyon ki te pi danje nan tout sa ke n sot dekouvri yo. M ap tann repons yo nan espas kòmantè a. Si w te renmen videyo a, kite yon like sou li epi pataje kontni nou yo otan ke nou kapab. Pou plis moun kapab dekouvri chanèl la. M ap di nou babay a la pwochèn paske n ap re w ankò nan 2 jou pou yon lòt videyo.